la pa byen konstwi, li pa gen bon baz, li pa ekilibre, l ap tonbe. L ap gen fòs kote e l ap tonbe. Alòs, jodi a, se swa w ranje sa, fouye poto w, kore. Men gon kote k rive, fò w gen ase de sajès, entelijans ki nan ou an pou w di, bon, e nivo eksperyans mwen ak sa a l fini. Fò m chache wè kote wout la ale pi lwen. Ou konprann? Men nou menm lèzòm, se, alò se egoyism nou wi ki fè sa, ki fè ke nou toujou atache a moun, nou toujou atache a bagay, nou pè lè yo sòti nan men nou, lè yo pran yo, oubyen lè yo pèdi yo, ou gon bagay la yo vòlè l la, nou gen pwoblèm a sa. Ou konprann? Paske nou atache a bagay. Sa vin ban nou yon santiman de sekirite, men ki pa sa vreman. E nou pa t vin a anyen, nou pa t vin a moun, nou pa t vin a pèsonn. Lè n ap kite kò sa, nou pa p anyen. Sèl sa nou fèt pou n bay, se lanmou, se sajès, se respè. Respekte chwa lòt yo, pa vin di pèsonn sa pou l fè. Jan l vle mennen vi l, kite l mennen vi l konsa. Sila a ki ba l lavi ak egzistans lan, lè lè a rive, l a ramne li. Ou konprann? L a ramne li. Alò, sa vin fè ke relijyon vin fè ke moun antre nan lavi moun, yo fouye pye yo de pye devan. Yo tonbe di moun sa pou yo fè, jan pou yo mennen yo. Ou konprann sa m di ou, paske li pa konsa. Paske si w pa konn pwòp tèt ou, ou ka panse w ka konn moun. Ou konprann? Si w pa konn vrè idantite w. Si nou tout se leve nou leve nou jwenn. Hein? Ou pa ka sòti pou w di l ke li menm si l anvizaje bagay la yon lòt jan pou w ap di l ke se konsa pou l fè l. Se konsa pou l suiv li. Ou konprann? Alòs, bagay yo se konsa yo ye.